Kòman pou kreye yon kont Clapper sou telefòn ou? Èske w konnen gen yon aplikasyon ki fèk parèt la ki rele Clapper? Tout moun di se li ki pral ranplase TikTok. Èske w ko kreye kont pa w la? Si w poko fè sa, ann ale. Avan n rive pi lwen, si w fèk tonbe sou chanèl sa ou poko abòne, anba videyo a w ap wè yon bouton wouj. Li kapab make s'abonner, subscribe, li kapab make nan lòt lang tou, peze l. Aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Pou w kreye kont Clapper w la kisa w ap fè, ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon an ki se Clapper. Ok, w ap peze ba de rechèch la, w ap ekri non aplikasyon an. Lè w fin ekri non aplikasyon an kòrèkteman, san fè fot, epi w ap lanse rechèch aplikasyon an. Ok, men aplikasyon an la, w ap peze install pou enstale aplikasyon. M ap mande a chak moun k ap gade videyo sa, e pou nou gade videyo a jiska lafen pou n pa rate yon segond. Paske si nou rate yon segond nan videyo a, nou p ap kapab kreye kont Clapper sa. E nou tout konnen se Clapper sa ke yo di ki pral ranplase TikTok. Ebyen, n ap tann li enstale, n ap pran yon ti tan, n ap fè yon ti pasyante. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou lòt moun kapab jwenn li. Se sèl fason n ap kapab sipòte nou. Ok, n ap pran yon ti pasyans, n ap tann aplikasyon an fin enstale sou telefòn nou an. Ok, kounye a w ap peze ouvri oubyen open, sa depan de lang telefòn ou an, li vin parèt konsa. N ap pran yon ti tan toujou. Li vin parèt konsa, n ap pran yon ti tan toujou. Epi kisa n ap fè? Epi kounye a la, n ap peze ti tonton sa w wè k anba, ti tonton pwofil la. Ok, li vin parèt konsa. Kounye a nou wè nou sou aplikasyon an la, n ap gade tout fonksyonalite yo. N ap peze la, nou klike la sou ti tonton sa. Epi n ap sign up, n ap peze sign up, n ap klike la, pati wouj sa. N ap fè yon tann. Epi n ap kontinye avèk Google. N ap klike la. N ap fè yon ti tann toujou. Epi kounye a la, si nou gen plizyè kont Gmail, l ap ban nou tout kont Gmail nou yo. N ap al chwazi yon kont Gmail ke n ap kreye kont sa. Ok, m ap chwazi yon kont. Ok, n ap fè yon ti pasyans. N ap fè yon ti pasyante. Fin chwazi kont lan. Epi kounye a la, w ap mete dat de nesans ou kòrèkteman. Men m ap chwazi yon dat de nesans. Ok, w ap klike la, epi ou chwazi ane, e jou, epi mwa yo. W ap chwazi. Epi lè w fin chwazi dat de nesans lan kòrèkteman, w ap peze kontinye. Ok, m fin chwazi, m peze kontinye. Ok, n ap pran yon ti pasyans, epi li lanse la. Kounye a kont lan gentan kreye. Epi si ou ta vle modifye sa yo, w ap klike dwèt ou sou edit profil. Kounye a w ale nan other name lan, name avèk other name lan, w al modifye yo pou chanje yo pou ekri non w vle a. Paske lè w kreye yon kont Clapper, epi Clapper tou ba w yon non avèk yon other name, ou ta vle modifye yo, w ap fè sa la, w al modifye other name, name nan avèk other name nan. Lè w fin modifye name nan avèk other name nan kòrèkteman, apre sa, si ou ta vle mete yon foto sou pwofil Clapper w, mwen pral montre w rapidman kòman w ap kapab mete yon foto sou pwofil Clapper w. Ou chanje name nan, kounye a ou pral chanje other name. Ok, w ap siprime l, ou mete yon lòt non. Ok. Lè w fin fè tou sa, ou fin ranpli. fin ekri non an kòrèkteman, epi ou anrejistre l. Epi kounye a la, w ap klike la nan ti logo sa la pou al mete yon foto pwofil sou pwofil Clapper w. Mwen klike, epi m klike la, epi y ap voye m sou galri a. M klike la, kounye a m pral sou galri, mwen pral chwazi yon foto. Ok, bon, m ap chwazi foto sa. Mwen chwazi l, epi kounye a la, lè m fin ajiste foto m nan kòrèkteman, mwen fin regle kòrèk, m peze la. Lè m fin regle foto a, epi m peze anlè a la, epi nòmalman, ou pral wè foto a, li afiche. Foto pwofil mwen gentan afiche. Ebyen, se fason sa w ap kapab kreye yon kont Clapper sou telefòn ou trè fasil. Bye bye tout moun. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Ciao.